poze yon lòt kesyon ankò. Fabien etan kòm yon elèv nursing, e ki poze yon lòt kesyon. Li di, Dòk, èske lè yon gason souse sen yo, sa ka enpeche nou gen kansè nan sen? Fabien ap poze kesyon, wi, m pa konnen. Ti John, ou pran sa, Ti John, ou pran sa? Pou sa, li pa vrèman evidence based. Donk, pa gen evidans ke etid ki fèt sou li. Lè mennaj ou oubyen mari w souse sen w, li kapab anpeche w gen kansè. Men sa ki gen, sa ki evidence based, moun ki gen bebe ki ba timoun tete, li diminye risk pou kansè sen. Sa li menm li evidence based. Bebe a rale kansè. Egzakteman, oxytocin nan, paske sa li stimile sekresyon oxytocin ki pral ede diminye risk pou kansè. Alright, alright. Donlove di Fabienne, ou pa bezwen pran sa kòm eskiz. Ou pa bezwen pran sa kòm. Si se sa, sanble fanm Okap chanpyon. Alright, souse tete m, se sa Ti John.